Premye prensip pou genyen lakay ou, menm jan m sot di l talè a, fò w set up sou chwa beat ou a, sou chwa enstrimantal ou a. Premyèman, e pa moun ki pou chwazi enstrimantal pou ou. Dezyèmman, fò w chwazi des enstrimantal ke ou menm ou santi w vrèman alèz sou li. What's up guys? What's happening? It's your boy Designski one more time. Jodi a m kontan pou m kapab ansanm avèk nou ankò yon fwa, men sèt fwa si se pou m kapab pale nou de kèlke abitid ke nou sipoze kiltive nòmalman si nou bezwen obteni de meyè rezilta atravè mizik nou yo. Yeah, nonbre nan nou pral poze tèt nou kesyon, men ki eksperyans mwen deja genyen nan mizik pou m ta oze oubyen pou m ta tante pote yon videyo konsa pou nou? Ebyen wi, mwen menm mwen tante a plizyè repriz al anrejistre de mizik nan studio. Paske nòmalman, m kapab konsidere tèt mwen tankou se yon chantè, an n ta di yon rapè. Men eksperyans nan studio, li pa toujou reyisi pou tout moun. E m panse gen anpil moun ki pase pa la. E sa k fè sa pafwa, ou konn byen prepare, men kanmenm, konnen eksperyans studio a, li se yon eksperyans nouvo, ok, ki pa toujou pote bon fwi. E ke m konnen trè byen aprè, li konn pote de trè bon rezilta. Men lè nou fèk ap debite, nou toujou rankontre avèk pwoblèm de satisfaksyon sa paske malgre tout sa nou fè nan studio a, nou wè ke nou pa rive satisfè de pwòp travay nou. Ebyen, mwen pral eseye pote 10 abitid ke nou sipoze nòmalman kiltive pou n kapab evite erè sa, pou n kapab evite pwoblèm de satisfaksyon sa, pou n kapab evite jisteman pran echèk nan premye esè ke nou pral genyen pou nou fè nan studio yo. Sa se pou moun ki enterese avèk mizik e ki trè pwochènman gen pou sòti yon mizik. Donk, si ou menm ou fè pati de moun sa yo, pa bliye, kòmanse pa abòne ansanm avèk chanèl la. Kounye a la menm, mwen pral eksplike w. Mèsi. Let's go! Premye bon abitid nou kapab kiltive e k ap pèmèt nou jwenn bon rezilta nan mizik, m pa konnen si tout vedèt yo, si tout atis yo kiltive l, men sa s on sekrè ke m dwe pataje ansanm avèk nou. Ou dwe mete anpil aksan nan chwa beat ke w ap fè. Anpil nan nou, nou toujou chèche des instrumental avan menm ke nou ale nan studio. Menm jan gen anpil lòt nan nou, se an fonksyon de tèks ke nou te ekri an premye, ke nou pral rankontre avèk yon maestro li menm ki pral fè beat la pou nou. Sa vle di beat la pral konsi pou nou spesyalman. Ki diferans ki genyen ant lè beat la konsi pou ou spesyalman avèk lè se ou menm ki pral lage sou li? Rete la, gade videyo a jiska lafen, mwen pral eksplike w. Lè beat la konsi pou ou spesyalman, ou pi fleksib, ou pi alèz, paske se ou menm ki amne beat la a lavi. Se an fonksyon de lirik ou, de melodi ou, de orijinalite ou ke maestro a li menm li pral fè beat la. Sa vle di ke mizik lan te deja gon ton, ok, ou te gentan ba l on sans, donk an fonksyon de sans sa, ok. E pafwa, maestro a oubyen, bon m pa konnen, enjenyè son, je ne sais quoi, ok, oubyen mixeur lan, lè li pral fè beat lan, se devan ou menm. Se pandan ke ou fin chante mizik lan devan l on premye fwa, ok, menm kote a li menm, li tou moute sou òdinatè l, tou devan w, li kòmanse ap tante des choses, ok, menm ke w fin ale an aprè, ok, men an fonksyon de premye demonstrasyon ke w te fè devan l lan, li still toujou ap travay pou ou, paske l gentan konnen men kote refren an ap kòmanse, men kote stwòf ap kòmanse, men kote tèl bagay ap fini, si se yon refren w ap met nan fen, eksetera, era, era. Donk se an fonksyon de tout sa yo. Ok? Se an fonksyon de tout sa yo. Sa vle di te gentan gon plan. Men lè ke enstrimantal la, ok, ou chwazi l avan menm ke w ekri lirik yo, li vin ankò pli difisil. E se yonn nan rezon ki fè tou, lè w wè jèn nan li menm li fè yon mizik apati de yon enstrimantal ki te deja egziste, li eklate, anpil moun ba l plis respè ke lè moun nan li menm, li just al bay fè enstrimantal la pou li. Poukisa? Paske moun ki lage sou beat ki te deja egziste yo, ki eseye ba yo sans, ki eseye ekri lirik sou yo, mwen m konsidere yo kòm de moun ki ankò pli talantye. Paske mizapa de tèks mizik la ke w sipoze ekri, ou fè prèv de yon lòt kapasite de kreyasyon, ki se eseye adapte w avèk yon bagay jisteman ke w fenk tande. Eseye adapte w, eseye ale sou li, eseye armonize w. E sa se yon lòt talan ke li ankò. Men pe enpòt, pe enpòt ou ta pi alèz nan premye kategori a ki se lage sou beat ke yo fè pou ou espesyalman avèk lage sou beat ke ki te deja la deja. Donk, nou kapab di tou lè de ekselan. Men kanmenm, moun li menm ki renmen lage sou beat, nenpòt beat li jwenn, li santi l pi fleksib. Ok, lè l ap lage sou beat, lè l ap freestyle sou beat, whatever beat ou ba li, kit se R&B, kit se hip hop, li ka kraze l lan. Mwen menm konsidere moun sa kòm yon moun ki pi talantye. Premye prensip pou genyen lakay ou, menm jan m sot di l talè a, fò w set up sou chwa beat ou a, sou chwa enstrimantal ou a. Premyèman, e pa moun ki pou chwazi enstrimantal pou ou. Dezyèmman, fò w chwazi des enstrimantal ke ou menm ou santi w vrèman alèz sou li. E sitou, non sèlman ou pral alèz sou li, men depi lè w tande enstrimantal la, ou wè w gentan fremi, kò w fè chè de poul, ou wè sa se ou menm. Gen sa, gen santiman dapatenans sa nan mizik. Gen de beat ou tou tande, ou pa menm bezwen reflechi, ou di kèt, ou di a m ap pran sa. M renmen sa, bon m pral m ap lage sou sa. Fò w konnen ki tip de beat, ki tip de mizik ki adapte avè w. Fò w konnen si w plis fleksib lè w ap lage sou beat reggae, fò w konn chwazi beat reggae. Si w konnen w pi fleksib lè w ap chante afro, fò w konn chwazi beat afro. Donk kijan w chwazi? Se chwazi beat ki fè w vibre, se chwazi beat ki fè kè w kontan, se chwazi beat ou santi ki fèt pou ou. Se chwazi beat ou santi ki fè w anvi vibe la. Paske mizik yon bagay vibe. Ou ka bèdè lage sou yon beat pandan se tan ou pa janm jwenn vibe. E m panse ke yonn nan bagay, yonn nan karakteristik meyè chantè yo genyen, se ke yo menm, yo toujou ale sou des instrumental. Yo toujou eseye lage sou des instrumental ki yo menm fè yo plezi, ke yo menm yo retwouve yo vrèman ladann, e sitou ki fè yo anvi rape. Ok? Si w wè w ap tande yon beat la l pa ba w anvi rape, mieux vaut pa al fòse lage sou li. Lage sou beat ou santi w ka lage. Donk sa se youn nan pi gwo sekrè ki genyen nan chwa enstrimantal ke n ap fè pou n kapab fè mizik nou yo. Men sa se pou moun ki retwouve yo nan kategori atis ki yo menm renmen anrejistre mizik avèk de beat ke yo jwenn sou entènèt, men se pa beat ke yo bay fè pou yo. Se pou moun sa yo ke m ap pale la aktyèlman. Ok. Lè ke se yon beat ou dekouvri sou entènèt e ke w gen randevou pou ale nan studio, m pral ba w kèlke abitid pou kiltive k ap pèmèt ou jwenn yon bon rezilta nan recording nan.